Wi, ki moun sa? Ah, se mwen menm, kòman w ye? Ah, ou konnen nou la n ap gade piti piti pa fò. Oh, oh, eh. Mwen di bonswa a tout moun k ap tande m sou Facebook, a tout moun k ap gade m. M panse jodi a se 22 fevriye e jodi a dimanch, kòm deja m te toujou konn ap di nou, chak dimanch n ap jwenn Alcibiade nimewo 2 e ki ta vle ba nou yon ti bagay. E men malerezman, m panse ke m ka ba nou yon ti bagay, men se pa anpil tan. Wi, ki moun sa? Ah, se mwen menm, kòman w ye? Ah, ou konnen nou la n ap gade piti piti pa fò. Oh, oh, eh. Kòman lòt moun yo ye menm? Ah, ou konnen yo anfòm. Mezanmi, pwoblèm sa p ap janm fini. Oh, oh, ou menm e granmoun ou ye, ou pa kab di pwoblèm nan kò w. Hein, depi w e granmoun ou ye, w ap depafini wi. An talè, e konsa granmoun sa ye wi. Li toujou ap plede pale, l ap di m wi l gen pwoblèm. Ki kote l gen pwoblèm sa? Oh, oh, he, mezanmi, kote l prale? Se mouri l byen mouri bonè wi. Ou menm tou, ou toujou ap vin pran pòz ou. Mwen m pa konn sa k fè w, ou anvi foure bouch ou nan bagay moun. Ah monchè mezanmi, pa pale, pa pale. Hein, gade sa m ap di la pou nou gentan nan kont. Mezanmi, pa pale, tande. Mezanmi, e kòm granmoun, pa pale. On sèl bagay m ap di w, se manje, bwè, epi tann lanmò w. Mèsi pitit mwen, m p ap pale. Oh mezanmi, gad sa k rive l mezanmi, gad sa k rive l. Lè w tande yon granmoun, pa pale mezanmi, pa pale, pa pale. Ebyen se sa m te pote pou nou nan makout nou. Ebyen pa gen pwoblèm. E a dimanch si Dye ve nan menm lè a.